Dosye imigrasyon an Repiblik Dominikèn, sitiyasyon an vin pi konplike pou konpatriyòt ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Luis Abinader, prezidan dominiken an, misye apèn achte 3 kamyon avèk yon elikoptè pou depòte ayisyen yo e yo deside antre pran ayisyen yo anndan kay yo. Donk nouvo direktè imigrasyon an li menm li fache paske lwa sa a potko janm aplike e yo ekri lwa sa a voye l nan Sena pou yo aploba l pou ke yo pou apwouve lwa sa a pou yo kapab gen aksè antre pran ayisyen yo anndan lakay yo. E y ap oblije, y ap gen yon jij ki akonpanye yo. Donk se sa ke direktè imigrasyon an li menm ke li di. Donk elikoptè sa a se pa pou bwote ayisyen al ann Ayiti men se pou chèche yo pito. Mete yo nan kamyon, voye yo ale ann Ayiti. Toujou bò lakay pa nou, yon lòt kote bò lakay pa nou nan peyi Dayiti, gen youn nan chèf gang ki pi, alò, nou p ap di chèf gang, gen youn nan pwisan, nan moun ki ta gen nan yo, nan kesyon.